Ok. Gon seri de nèg ki ka gon 2 3 dola nan men yo, m pa konn kote yo jwenn li, m pa konn kote yo fè l, m pa konnen. Ou di mwens yo pa genyen l tou, y ap pran pòz yo genyen l. M pa kè de sa. M ap tou di nou yon seri de bagay, mesye. Wè mwen menm, pa gen anyen m di nan rezo sosyo m pa ka pwouve. Pa gen anyen m di m ap fè ke m pa gentan teste l pou m wè m ka fè l. E si m te di m ap fè yon bagay, m pa ka fè l, m ap moute vin di fanatik mwen yo, a, m te teste tèl bagay wi m pa ka fè l. M pa viv pou moun. M pa viv pou sa moun ap di. Tout moun ki zanmi m yo ki gen, majorite moun ki zanmi m yo, ki bòs, ki gen bon kòb, ki enpòtan, yo pa nan rezo sosyo, yo pa anba live, yo pa konn kòmante. Moun sa yo pa menm, bon menm, gen ki pa menm gen Instagram menm. Wè bon yo, m konn bon yo. Wè fake yo tou, m konn fake yo. M gen tout fake yo nan inbox mwen. Kèlkeswa sa k ap pran pòz yo wo tèt syèl, yo sesi, bullshit. M gen tout nan inbox mwen. Ou konn poukisa yo nan inbox mwen? Yo konnen m son real. Yo konnen m son real. Tout sa m fè m keep it real. M gen tout nan inbox mwen. Ok? M pral di nou yon bagay. M t ap gade yon ti videyo maten an, Haitian Fresh k ap pale, o Topson di l, e, pou l sesi, pa fè blezon, pa fè 10. Haitian Fresh, ou manti kou chen, e ou parèt tankou yon po pwa. Ou parèt tankou yon bitch nigga. Topson poko janm pran telefòn yon fwa rele w. San se ke se ou menm ki kraze telefòn mwen, m gen dwa t ap fè yon bagay, m wè w rele m 4 fwa, 5 fwa, epi m gen dwa rele w back. M pa t janm zanmi w. Nou te konn pale, alo a alo, relasyon atis a atis. M pa konnen ki sa w fè non, but m pa konn kijan w tonbe men m tande w atis. Men Topson pa t janm konn rele w niche moun dò w. Haitian Fresh. E mwen k fè pou ou, ou pa janm fè pou mwen non. Sa ka rive m son ti po nwa, ou son ti po jòn. Kòm nan sosyete pa nou an, depi po moun nan jòn, li gen gwo tèt, li gen gwo pòs, yo pran l pou bòs. E konsa sosyete pa nou an fonksyone. Men Topson pa t janm pran w pou bòs. Ou pa t janm bòs. Ou pa t janm bòs. Ou pa janm fè yon videyo ki pi rèd ke videyo m. Ou pa janm fè yon videyo pi rèd ke pull up sou mwen. Kòman ou fè bòs? Nan kisa w bòs? Ou pa ka fè yon videyo ki pi rèd ke videyo m ap choute la. Kòman w fè bòs? W ap fè videyo 2000 dola, w ap peye ti kameramann 500 dola. Ok? M ap fè videyo 15 000 dola, m ap peye kameramann 5000 dola. Ou pa ka bòs, frè pa m. Ou ka bòs tèt ou, ou pa ka bòs Topson. Ok? E gon pakèt ti jèn ta renmen nou konprann sa. Haitian Fresh, lè w moute nan Instagram w ap di moun lage cash app yo pral bay lajan. Ou pa janm bay anyen non tchou. Ou pa janm bay yon merd. Lè w ap poste foto 2011, moutre timoun Ayiti ou t al bay manje, ou pa janm fè shit nigga. Mwen menm depi m Ayiti yon moun kwaze avè m sèlman m ba l wi. Whatever sa l ye a m ap ba l. Whatever moun ki kwaze avè m Ayiti ap di w a m kwaze a Ti Jezi li jere m. E sa k fè m rele Ti Jezi. Depi w kwaze avè m w ap beni. Olye m pa ta jere yon moun m ta pito ba l 1000 goud. Olye m ta pase yon moun annik rele m li di m yon bagay m pa jere l m ta pito ba l 1000 goud. Ay tanperaman pa m. Ou moute sou live w ap di Topson te di w, Topson pa janm di w shit nigga. Ou kouri bloke m sou Instagram paske w konnen m pral pran tout voice yo. M pral lage yo, malgre m pa gen voice yo men m gen screenshot ou m ap moutre fanatik, m gen pou m poste yo m moutre fanatik yo, kote w konn ap niche moun dam. Sa w ye? Ou pa yon mèd? M pral rele w nan telefòn e ou k konn rele m. M poste MIG ou rele m w ap di m o poukisa m ap poste fake negre sa bagay. E ou gen mantalite pwopwa. Chak jou moun yo wè w moute sou entènèt fè zen. W ap chèche, w ap chèche, w ap chèche vizibilite. Topson p ap chèche vizibilite tchou. Tout sa ou wè mwen menm mwen genyen, e pa moun ki fè m kado yo. Pa gen moun ki fè m kado shit my nigga. M travay pou sa m genyen. M son grenn nan mounda. Si m pa ka fè kòb la legal, m ap fè l ilegal. M son grenn nan mounda. W ap di ou se dwòg dilè, ou pa yon merd nigga. Ou pa yon dwòg, ou pa yon fè shit. Ou yon merd. Ou son koutche. Son koutche w ye nan Florida. Ou son koutche. Ou se yon moun k ap chèche kay pou moun lè moun ap achte kay. Sa ka rive w fè ti kòb ou, ou fè afè w, ou fè afè w. M pa janm hate sou nèg. Chak nèg gen, chak nèg gen, gen taktik yo. Gen taktik pa w my nigga, respè pou ou. W ap vin di Topson te di w sesi, w ap di zanmi Topson t ap fè yon pwogram California. Nah nigga. Mwen menm avèk yon patnè California t ap fè yon pwogram. Grapyay, e mwen ki te ouvè otèl wi pou m te ba w antre California. E 450 dola wi. Ok? E 450 dola m te bouk otèl pou m te mete w. Lè w prale w kite yon vye, ou vi kite yon vye swètè Louis Vuitton, fake Louis Vuitton. M lage l nan poubèl la pou ou grapyay. Sa w ye? W achte yon swètè, w achte yon swètè nan Walmart, yon swètè senp, epi w al nan mall, ou fè plakon yon logo Louis Vuitton nan lestomak li. M still gen foto a. Nan dwa w ap pale, w ap di Top, ou te fè foto a Topson, Topson te di w poste foto. M p ap janm rann ou sèvis sa a. Wè m sanble nèg ki gen foli vizibilite, follower. Chaje yon bann ti wobo, yon bann ti makak, w ap fè makak. Ou se yon nèg lè w poste yon kaka, si 5 moun kòmante, w ap reponn 5 moun yo pou l ka vin 10 kòmant, pou l ka fè 10 kòmantè, pou ka gen 10 kòment. W ap chèche vizibilite, m p ap chèche vizibilite my nigga. Tout sa w wè m posede m travay pou li. Level mwen ye kounya m travay pou li. Ou son gratè my nigga. Ou fè chen nan mounda Wyclef, Wyclef drop ou. Kounya w vin itilize atis ayisyen pou ka jwenn vizibilite. Ou te bezwen itilize m pa ba w bò. Ok. W ap ranse. Dènye album Blaze One nan la w pa fè shit. Blaze One te soti yon album anvan dènye album ni an, e mwen ki mete l nan toun kò. E nan toun kò m ni ye. Ok? E se m ki mete l. Get Haiti album fini, Get Zim Thompson, men album nan pou pibli, pou distribiye album nan tout sa. E mwen ki te konn ap ede Blaze One. W ap ouvè moun dò, m fon ti kanpe, m kwaze bwa m, m kite w ap fè kaka. Pase m konnen w pa ka fè chet vre. Pase fò Blaze One te viv reyalite a. Fòk Blaze One, e pa fòt Blaze One. Dèfwa lè yon moun nan yon sitiyasyon, fò kite l viv reyalite a pou l konprann li. Si yon nèg t al pale a Blaze One, di Blaze One this, di Blaze One that, li pa t ap konprann li paske Blaze One te kwè nan Haitian Fresh. Men yon gratò w ye, yon bagay, ou gèlè panse moun, e kokorat wi k pou pran pou bòs. Yon sèl bagay, sosyete, nan sosyete ayisyèn nan, depi moun nan wè moun nan gen gwo vant, li gen gwo pans, li gen gwo tèt, epi po l wouj, epi moun nan ka mete yon radòt sou li, l ap toujou di moun nan se bòs li ye, se this. Ou pa bòs, my nigga. Ou pa bòs. Gon ti bif ki pete nan entènèt la la semèn pase anwo. M poste yon ti preview yon mizik m pral soti, ou kouri rele m. M screenshot mesaj la m ap moutre fanatik yo. Ou kouri rele m, ou kouri rele m menm. Ou rele m 6 fwa. M pa pikòp. Lè m resi pale avè w, yo, voye mizik la, voye mizik la ban mwen menn, m pral fè videyo, nou pral kraze Izolan. Nou pral kraze Izolan nan kisa? M te gen pwoblèm a Izolan, nou pral kraze Izolan. E sa w, e sa w fè? Ou bezwen kraze tout atis ayisyen pou desann yo, pou ka pran pòz ou se gwo towo. Ou pa yon mèd. Ou pa popilè nan rap ameriken, ou pa popilè nan rap ayisyen. Ou just tèlman ap fè gwo fim sou Instagram. Moun yo pran w pou gwo bòs. Tout moun pran w pou gwo bòs, yo panse kòmsi se se yon gwo bagay ou ye. Ki bò? Ki bò w jwe? Ou rele m nan telefòn ou di pou lè m ap fè pwogram pou m mete w. Gratè, grapyay. E mwen ki konn mete w nan pwogram. Ou poko janm mete m nan anyen. Men kisa w ka fè m mwen? Ou poko janm mete m nan anyen non. E mwen ki konn mete w nan pwogram. Ou rele m nan telefòn ou di m pou m fè w pale a Dread Shoudly, pou m met Shoudly sou ling nan, pou w ka mande Shoudly padon pou derespekte w te fè a. Mwen rele Shoudly, m mete Dread Shoudly sou ling nan, e m fè w mande Shoudly padon. Kokorat! M fè w mande Dread Shoudly padon. Aprè w di pou nou fè pwogram pou nou mete w, gratè. Ou p ap mennen m wè m p ap fè kòb avè w, m pa mete w. Gratis wi, gratis ou mande pou m mete w nan pwogram, m pa mete w. Paske m pa wè poukisa m pral mete w nan pwogram nan la. Ou di w ap achte tikè w, w ap achte sesi, w ap vin a Blaze One. M wè se use w ap use Blaze One, my nigga. Kounye a misye, misye moute sou entènèt l ap pale tankou Topson konn ap. Ou wè Topson, Ti Jezi, kaniche moun do w? Sa w ye? Ou bon anyen w ap vin baga w ap di Topson t ap di w this and that. Ou wè m gen tanperaman niche moun that you. On lari m ye wi frè. Kòm depi yon nèg nan bif avè m wè toujou ap vin di w se gwo chabrak ou se gwo sesi ebyen vin di m sa non. Ou se elefan, ou se sesi. Bon, ou pa vin di Topson se elefan. Ou ka pale de dan m. Nan Etazini, moun pa bezwen kòb pou yo ranje dan yo. E gratis yo fè sa. Ok? Depi ou pap travay nan Etazini, yo ba w Medicaid. A Medicaid la, whatever pwoblèm ou ye, ou ka al fè l. Ou ka al fè lavaj nan dan w, ou ka ranje dan w. Si pye w ap fè w mal, ou ka fè sa w vle. Ay bagay pou di ti kokorat an Ayiti ki pa konn anyen. Etazini depi w moun ou pap travay, ou pap fè kòb, ou se yon low income yo ba w free Medicaid. Gratè. Ou pa konn sa pou di m kounye w ap pale de lòt shit. M kite sa konsa pou m ka souse koko madanm ou. Ap pran pòz bagay ou depi w pale. Ki bò w rete? Ou pa ret Miami non, e andeyò w rete nan Florida wi. Ou rete andeyò nan yon rak bwa wi. Lè w ap pale, w ap pran pòz se gwo dòg ou ye. You ain't shit my nigga. W al niche mounda Wyclef, mwen menm e Wyclef ki te rele m nan telefòn, ok. Lè m kwaze a Wyclef se li ki te rele m nan telefòn ansanm a Riro Dominique. Paske l t ap fè yon pwojè pou album Black Alex. M pa janm pale, m pa janm pale sa k pa verite, m pa janm pale sa m pa konnen. Wyclef rele m nan telefòn, paske li menm a Riro Dominique ap fè yon pwojè pou album Black Alex, yo te bezwen fè kòb pou bagay album Black Alex la pou yo bay pitit Black Alex la, yo rele m nan telefòn, yo te bezwen èd mwen. M rele Wildecor, m di Wildecor ann ale. Studio Wyclef la e nan Saddle River, New Jersey l ye. Ou menm ou se yon gratè, w al niche moun da Wyclef, Wyclef panse se yon afè w te ye, l wè se kaka w ap fè, l dwòp ou. Li pa t peye w yon dola. Sa w ye? Ou pa anyen menn. Kisa w fè? Pa gen moun k ap hate sou ou nan rap kreyòl. Pa gen moun, pa gen Ayisyen k ap hate sou ou. Chak jou w moute entènèt, w ap pale tankou Ayisyen gen pwoblèm avè w. Pa gen Ayisyen ki gen pwoblèm avè w tchou. Okontrè, se yo ki gen pwoblèm avèk Ayisyen. Pa gen atis ki gen pwoblèm avè w. Mwen m pa gen pwoblèm avè w. Nou gen pwoblèm avèk kaka w ap fè yo. Nou gen pwoblèm ak shit w ap fè yo. Nou pa gen pwoblèm avè w. Ayisyen pa gen pwoblèm avè w tchou. Nou gen pwoblèm avèk bullshit w ap fè yo. Lè w parèt, w ap minimize Ayisyen, w ap di Ayisyen grapyay, w ap di Ayisyen sesi, w ap di Ayisyen sela. Misye ap pale tankou se li ki fè Blaze-One popilè. Ou pa fè Blaze-One popilè tchou. Bon album Blaze-One te soti e mwen k mete l nan TuneCore. SMI fè plizyè videyo pou Blaze-One. Epi w ap pale tankou e Blaze-One te sesi. Lè w te vin jwenn Blaze-One, ou jwenn Blaze-One tou popilè wi frè. Sa w fè pou Blaze-One? Ou pa fè anyen pou Blaze-One frè m. Kisa w fè pou li? W ap poste bagay kay pran pòz w ap bati kay Ayiti, ou pa bati ankenn shit pou nèg la. Ou pa bati kay pou nèg la. Ou ba l machin non, fè l poste sou gwo Rolls Royce, fè kaka, fè sesi, fè Lamborghini. Yo pa pou ou, ou lwe yo, w ap fè nèg la fè foto avè yo, ou pa fè shit. W ap fè nèg la di kòb la fèt deja, pa gen kòb ki fèt deja. W ap fè nèg fè makak. Blaze-One se pa premye atis w al fè fè makak. Ou rele m nan telefòn w ap di m an nou fè kò pou n kraze Izolan. Enbesil. M pa gen bif sa avèk Izolan. Si m ap fè yon bif a Izolan, e bif mizik li ye. Tout kote ou wè ou ka jwenn, ou ka jwenn vizibilite, ou ka jwenn crowd, ou foure, ou foure, ou foure, ou foure bòbòt ou ladan. Kounye a lè misye wè m pa janm voye mizik ba li. Kòman m ta fè pou yon mizik, m non, m non bif, swadizan m non polemit, m pral ba yon repons pou m voye l bay Haitian Fresh. Pou l ka gentan pran mizik mwen pou l al copyright li pou l ka fè kòb avè l. Ti visye. Epi dènye bagay kaka misye fè la, album Blaze One nan fin soti, misye pran album nèg la, album nan fin soti nan iTunes tout bagay wi, misye pran album nèg la lal pibliye l ankò gratis. Kounye a lè w moute sou iTunes ou jwenn album nan pou moun achte epi ou jwenn album nan gratis tou. Lè w ale nan Google Play ou jwenn album nan pou moun achte epi ou jwenn yon lòt moun pibliye l gratis. That's fake nigga. E m wè lè w ap pale w ap kale boul je w tankou moun pral paw w. Kiyès ki pral paw la? Ou antre nan yon ti bagay avèk King Koudjou ou tap di ou tap met 10 000 dola sou tèt li. Met 10 000 dola sou tèt mwen mwen menm. Met 10 000 dola sou tèt mwen. Yo di Topson konn pè moun. Lè w pale de Topson, ou ka pale de dan Topson, ou ka pale de lòt bagay. Sa k pa reyèl, lòt bagay shit ki pa fè sans. W ap pale, ou wè di, w ap bay nèg presyon. Ou te nan yon ti bagay Tony Mix nan do tap ouvè kò w pran pòz gwo G w. You ain't shit nigga. Ou pa yon mèd. Vye kaka fake konplè lou bay sè de Louis Vuitton. Lè non garbage m te lage l California pou ou wi. Gratè. Non garbage m te lage l California pou ou wi. Ou te bezwen use G-Shit, ou fin fè sa w gen pou fè a. Tout ti, chak nèg k ap vini, ou pase nan bouda tout atis ayisyen pou w use yo. Paske w al eseye pase nan rap ameriken, ou pa pase. Ou pa pase. Ou pa pase nan rap ameriken an, gratè, ou pa pase. E pa sa pou di. Si w gen grenn nan mouda w, ou real, si w ap di yo verite, moutre yon kote Topson konn mande w, moutre yon kote Topson konn rele w nan telefòn, moutre yon tèks Topson mande w yon èd de anyen. Mwen menm m ap moutre w kote ke w ap di m pa poste MIG, boykote sesi, voye mizik ba w pou al kraze Izolan, voye mizik ba w pou al poste. Bon w ap di m voye mizik mwen ba w pou k al poste, pou k al poste avèk videyo. M pa okipe w, m pase kaka sou ou. Kounya pou m ta di w poste m, lè w poste m nan kiyès ki pral wè m Chen Fresh? M ap kondi misye manke fè m fè aksidan poutèt yon videyo l ap soti. Li vle m poste videyo a sou paj mwen. Misye anmède m, l anmède m, li rele m. Kounya l tonbe, li tonbe fè diskisyon avè m. Kounya m dedouble sou misye. M di misye yo kiyès ou ye tchou? M di misye kiyès ou ye? Ou pa manadjè m, ou pa envesti nan bagay mwen, ou pa anyen. Epi kounya w ap dedouble avè m pou m poste bagay ou sou paj mwen. Tèlman w se yon nèg k ap chache vizibilite, gratè. Tout sa m genyen, tout sa m genyen m travay pou yo. M pa janm, m pa janm al niche mounda nèg pou nèg poste m. Gratè. M pa janm niche mounda nèg pou nèg poste m. Wè lè m pa gen yon bagay m al travay pou li. E tanperaman sa m genyen. Gwo bout bouda siw la, gwo pans kaka w la, ou pwopoz ou gen lajan, pans ou chaje sak kaka ladan. Ou pa wè Rick Ross gen kòb la l al fè dayèt, l al fè operasyon retire kras kaka, tout kras fant kaka ki nan vant li yo, li fè l vin skinny, al fè sa tou. Ou pa menm ka pran souf menm. Ou pa menm ka pran souf menm. Pans ou plen kras pil kaka, w ap manje McDonald's fè kaka, ou pa menm ka al peye kòb pou al retire, pou al fè operasyon pou retire pil kaka k anndan vant ou yo. Kounye a w ap vin ranse, Topson, bagay w ap ban m 10 000 dola ranje dan. Yo konn ranje dan pou 10 000 dola, gratè. Isi depi w p ap travay ou pa gen kòb, ou se yon low income y ap ba w Medicaid pou fè tout sa w vle. Enbesil. Wap pale kaka, m pa bezwen kòb nègre. Jan w wè dan Mia ye konsa m renmen l, pase fanm yo renmen l konsa, medam yo renmen l konsa. Ok? Yo renmen l konsa. M pa konn si gon sekrè ladan nan fè ti bèf but yo renmen l konsa. E si m ta gen foli ranje dan m, m pa bezwen kòb pou m fè l. M di w sa deja, Etazini, depi w pap travay ou se yon low income, ou pi vit ka jwenn Medicaid ke yon moun kap travay. Ay bagay pou di kokorat Ayiti ki pa konn ki pa konn ki pa konn kòman Etazini fonksyone lè w ap pale sou entènèt. Ou toujou bezwen lave sèvo moun Ayiti pou yo pran w pou yon afè. E m ap ba w 10 000 dola ranje dan w. Ou pa bezwen ban m 10 000 dola m ka fè l gratis, enbesil. A kòb ou a, al lopital pou retire tout tout pil kaka k anndan vant ou yo, tout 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 migdano yo k anndan vant ou yo, vye Burger King yo. Ok Al retire yo anndan pans ou. Ou bezwen atake tout moun, ou bezwen se si ou pèdi respè w grapyay. Malgre ou pa konn rap, ou pa konn anyen, yo te ba w respè paske yo just wè w sou yon gwo tèt, wè yon pil fake kòb nan men w, e w ap Ayisyen just di ok, misye, ok, misye gon vizaj komèsyal, yo ba w yon ti respè. E bon mizik ou genyen k ap mennen ankenn kote. Ou pa janm gon mizik k ap mennen ankenn kote. Ou pa janm jwe ankenn kote. Ok? Natou love cheri. Ou pa janm jwe ankenn kote. Ou pa p mennen ankenn kote. Depi ou moute sou entènèt ou bezwen kraze tout ayisyen. Ou se gwo sesi ou se elefan. Elefan kisa? Bon elefan w ye. Epi e de danm w ap pale. Met 10 000 dola w t ap met sou tèt Koudji a. Mete l sou tèt mwen. Ti gratè. Moutre m fè l sou ou. Wa vin met 10 000 dola sou tèt mwen, mete l sou tèt mwen non. Koudji, sa k gen la frè m? Yeah, misye yon pil lajan Amazon, misye men sa misye fè. Misye gon mòd li met 500 dola anlè, yon pil fake kòb Amazon nan mitan, epi l mete yon 500 dola anba, epi ou wè depi misye ap montre kòb li yo, li pa janm ka montre yo, l ap fè konsa, yo, gen 10 000 dola la, li pa janm ka montre yo, e flache l ap flache yo, nyi, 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 la, la, fake! Pa bagay pou fè ti pete moun ki nan mizè k pa konn anyen tande menn. Swiv misye pou wè depi l ap moutre yon kòb, li pa menm ka moutre yo, l kenbe yo konsa, epi l ap fè konsa. L ap flache yo. L ap flache yo. Sa fè m foure djòl mwen nan bagay sa, sa fè m pete zen an, se paske Blaze One, Blaze One se atis mwen li ye. Se yon frè, se yon nèg m konnen ki gen bon kè menn. Pa gen moun ki pafè sou latè. Se yon nèg ki gen bon kè. Pou m wè ou menm ou fè Blaze One sa bagay la manje m nan kè. M fè plis ke 2 semèn wi map m fè plis ke 2 semèn map kontwole lè wi pou m kraze lit la nan men w. Bon m gade videyo, gon moun ki voye yon ti videyo m wè mwen misye kap pale, o l te fè foto a avè m California m te di l pou l poste l li pa poste l. Sa w ye? Nan kisa w popilè pou poste foto m nan? Ou ka ban m followers? Ou ka ban m followers? Brother, m pat janm denonse w. Se paske m pat janm vle afekte Blaze One wi. Lè w di SMI ou di Topson, lè w di SMI ou di Gates. Ou di tan dot lòt nèg ankò k ap travay nan SMI, k ap fwape pou SMI. Blaze One avèk SMI, li vin asosye avè w, si m frape w, m konnen l ka afekte Blaze One. E sa k fè m pa janm frape w. M pa t janm kraze lit la nan men w. Men m te toujou konn ap pale a Gates, m konnen e bullshit k ap fèt. Lè w poste kaka Adidas ou a, m te rele Gates nan telefòn, m di yo Gates, sa k pase la? E pa m tande Blaze One siyen avèk Adidas e Chen Fresh, sa k ap fèt? Kot chèk la? Sa k ap fèt la? Kòman, kòman, kòman w ap jere Blaze One la? Li di m, ki kaka k ap fèt? Pa gen bagay konsa ki egziste, Chen Fresh k ap fè shit li. Album Blaze One ap travay, m pale a Gates nan telefòn. M di Gates, kòman bagay yo ye la? Gates di m, a men kisa misye fè wi papa? N ap chèche misye kou epeng, misye mawon epi l ap voye foto. On ansyen foto misye ap voye di l lopital, o l lopital, e temperature l moute, e blood pressure l moute dènye degre, o l pral fè operasyon, ap kaka moun baz. Ou pran Gates pou on enbesil? Nèg la on vèt li, on nèg ki fè tout tan sa nan lame, ou pran l pou makak. Konnen w pa konn nèg ki Gates la wi. Pou sa w di a, yon nèg ki te ka fout ou 3 kalòt wi. Yon nèg ki pa jwe wi. W ap voye foto bay nèg la, o, o, temperature moute dènye degre, m pral fè operasyon, m pral sesi. E sa poko gen 2 zèdtan kaka poste nan Instagram wi. Ou pran yon nèg tankou Blaze One, yon nèg, o, o, yon nèg k ap edike yon jenès, pou w ap kraze dream nèg, w ap kraze rèv nèg la. Brother, pito te kite nèg la nan ling li ye a, kite nèg la fè afè l jan l t ap fè l la. E pa w k fè Blaze One popilè. Lè w ap pale, o si Ayiti pa t bay Blaze One valè. Blaze One se atis ki, e youn nan atis ki fè pi gwo hit nan rap kreyòl. Pa vin pale si Ayiti pa t ba l valè. Ayiti te toujou bay Blaze One valè. Game nan gen dwa pa gen ankadreman ladan. Game nan gen dwa pa gen milyon ladan. Blaze One pa nan level pou l ye a. Men ti santi pete, fat si, ou pa gen anyen w fè pou Blaze One. Ann di si Ayiti te sesi, Ayiti, lè w ap pale kòmsi Ayiti pa t bay Blaze One valè. W ap pale tankou Blaze One te la. Blaze One te la wi. M di w sa deja. Dènye album Blaze One SMI k soti l. E mwen k mete l nan toun kò. Malgre sa yo te gentan vòlè album nan, yo te gentan vòlè album nan deja, se sove m sove album nan pou Blaze One. Met album nan nan toun kò. Epi lè kòb la fèt, m pran kòb la, m voye l nan Western Union, m voye l bay Blaze One Ayiti. Ok, m kwaze a Blaze One Florida, mwen menm avèk Blaze One nou fin pale biznis, Blaze One tounen Ayiti. Premye antre Blaze One Etazini e Florida. M t ap fè yon pool party Florida a jwi lavi, m kwaze a Blaze One, Blaze One pale avè m, li di m piti, m tande yo k ap jere New York la, w ap fè gwo pwogram, gwo bal, gwo sesi, m ta renmen pou n fonksyone, m kwaze a Blaze One Florida, epi m di Blaze One pa gen pwoblèm. Men telefòn mwen n a pale. Aprè kèlke jou misye rele m, li di m yo, fò n fè bagay yo, m di pa gen pwoblèm. Li tounen Ayiti. M fè tikè pou Blaze One, m antre Blaze One New York. M fè 7 pwogram a Blaze One. M pa pran yon dola nan pwogram Blaze One yo. Ok? Ti chen, ou t ap itilize Blaze One pou popilarite, m pa t janm itilize Blaze One. M te just kwè Blaze One se yon nèg ki bezwen èd. Kèlkeswa moun ki te ka ede Blaze One nan, l ap ede Blaze One, that's it. W ap pale tankou w te jwenn Blaze One nan fatra. W pa t jwenn Blaze One nan fatra. O, Ayiti pa t bay Blaze One valè. Kòman Ayiti pa t bay Blaze One valè a? Ou gaspiye nèg la, ou gaspiye bagay nèg la, w ap vin di Ayiti pa t bay Blaze One valè. E nou menm menm wi ki fè nou pa mete fucking mizik kòb la fèt deja sou album nan. Yeah! Nou di non, Kaka w la pral sou li. SMI. Ou genlè panse, ou genlè panse kòmsi nèg ki nan SMI yo e popo a parèy ou. Misye moute nan live li l ap bay yon ekip manti, ou te fè foto a Topson, Topson te di w poste. Topson ki gen tanperaman sa? Topson? Topson ti jezi pap janm nan rive nan level sa tjou. Pap janm rive nan level sa. Moute moute bagay ap radote ou te sesi l te sela. Topson ki nan level sa. Ou pa yon pete nan mounda non Haitian Fresh. Ou son koutye. Koutye. Ou son koutye lè yon moun bezwen achte yon kay, yon moun bezwen kay an fème, e sa w fè? Afè w ap di ou te drug dealer, ou pa yon shit nigga. Ou pa yon merd. Ou gon mantalite pussy, ou gon mantalite bitch. Ou wè w sanble yon nèg ki konn vann dwòg. Ou wè w sanble yon nèg ki konn fè street. Ou wè w sanble yon nèg ki ka frape bal nan dan nèg. Ou wè w sanble yon nèg ki konn fè lari. Nan tèt pa w, ou genlè panse gen atis ki rayi w. Topson pa rayi w. Koudji pa rayi w. Ok? Blaze One pa rayi w. Fanatik rap kreyòl pa rayi w. Yo rayi kaka w ap fè yo. Sispann, stop li. Yo rayi shit w ap fè yo, sispann stop li. Ou di w gen kòb, w al itilize di shit Ayiti epi w pa t fon gwo studio mete nan BBC pou yo, ou pa t fon gwo studio mete nan Petyonvil, ou pa t fon gwo studio nan standa ameriken mete nan geto a an Ayiti. Menm si atis yo ta pral peye pou yo fè l, but at least yo t ap nan studio pou yo di Haitian Fresh fè sa pou Ayiti wi. Nou anbarase game nan, nou fè game nan santi di, santi popwa. Nou anbarase game nan, lòt moun k ap panse ki vle envesti nan game nan pa menm vle vin envesti nan game nan. Bòs Renette chérie, sa k gen la? Lòt moun ki vle envesti nan game nan pa vle envesti tèlman, tèlman yo wè nèg yo ap ouvè kò yo, yo pran kòmsi yo pran, nèg yo pè vin envesti nan game nan, paske yo tèlman ap ouvè kò yo ap bagay. Gen moun ki t ap rive sou Blaze One deja, ou anbarase Blaze One, ou manke fini a nèg la. Epi m ap tou di nou sa, lòt fo bòs yo, Felikè yo, ranje mounda nou. M gon lis pou nou. M gon lis pou nou. M ap pran nou grenn pa grenn. Wè rap state la, mouvman m ap fè avèk rap state la, fò m bezwen l clean. Fò l clean. Fò l clean. Tout nèg ki kanpe sou fake ki p ap regle yon merd yo, ban m game nan. Nou p ap regle anyen, ban m game nan. Bay nèg k ap travay travay. Gen lòt nèg ki vle vin envesti. Men nou tèlman ap ouvè kò nou nan game nan nèg yo pè. Nèg yo pè envesti. Tèlman nou ouvè kò nou nan game nan. Nou pran, lè nou pran ti jèn, nou fè moun konnen ke ti jèn nan. Ou te ka fè bandi Ayiti, bandi Ayiti manje Blaze One men. Si nèg la pa t gen respè nan geto. Kòb la fèt deja bagay, tout moun panse Blaze One nan lwil. Ou ba l machin? Non. Ou ba l kay? Non. Ou lwe kay pou li? Non. Tout moun panse Blaze One nan gwo chato wap poste yo Blaze One rete manti. Lè moun ap gad nan Instagram yo panse se nan gwo chato Blaze One ap rete, yo panse Blaze One ap benyen avèk kòb e chèk e Adidas manti menn. Nèg la rete lap swiv pase li lap swiv avèk yon espwa. Lap swiv avèk yon espwa ke l nan tèt li lap di shit jan m wè misye la misye sanble yon bòs vre mesye ou kwè misye pa ta delivre mwen menm sa pa fè yon afè mwen bullshit man. Depi lè Koudji te denonse w la rezon k fè m pat ouvè bouch mwen m pat di anyen m pat vle afekte Blaze One m pat vle afekte Blaze One. Mwa pase Blaze One rele m li di m Haitian Fresh ba l yon tripotay. Sou do m, ou konn sa m di Blaze One? Leve tèt ou tande baz. Pa mache tèt bese, leve tèt ou pou gad kote ou prale. E sa m te di Blaze One. Misye rele m, li vin pote m plent pou Blaze One. Haitian Fresh menm. Misye tankou yon bouzen, e sa sèlman l fè. Rele m nan telefòn, oh, men Blaze One, men Blaze One ap poste fantom wi, on nèg mwen nan pwoblèm avè l, Blaze One ap poste fantom, Blaze One ap sesi, Blaze One ap sela, ap radote nan yon telefòn. M di misye yo, e kondi m ap kondi menn. N ap ale sou sa. M di misye mwen menm yon sèl bagay m konnen Blaze One pa yon nèg ki konn nan bagay moun. Yon sèl bagay m pa konprann Blaze One te fè e lè l ap pale, li te di fantom 65 pousan bagay mwen menm sa m pa t konprann li, m just pa t konprann li. Men apa de sa m pa konn wè Blaze One nan zen moun, ap anmède moun e tout bagay misye fè l sible nan mizik. Bouzen an rele m nan telefòn l ap di m o men Blaze One ap poste ap poste fantom, li fache pou sa. MIG, m poste MIG depi ane pase anwo sou paj mwen, misye vin gon ti pwoblèm a MIG. On bagay ki sou paj mwen depi lontan wi, misye vin screenshot li l voye l nan inbox mwen, yo, why you posting that nigga man? M di kiyès sa? O MIG. Ebyen, Haitian Fresh chita sou paj mwen, l ap bere paj mwen, l ap adore paj mwen an. Kòman w fè wè bagay, on bagay m poste ane pase, ki jiskanba, pou w wè l sou paj mwen, a di chak jou leve, paj mwen an k ap domine w? Yon nèg ki di Topson e pa manti w ap fè. M pa janm moute nan live vin pale kaka m pa ka pwouve. Sa pa karaktè Topson. Malgre misye bloke m, m pa ka jwenn voice yo pou m fè moun yo tande, men gen screenshot m ap fè yo tande. Gen screenshot m ap moutre yo. Gen screenshot m ap moutre moun yo. Gen screenshot m ap moutre moun yo. Ret la. Talè. E vre wi men. Nèg a chita fè kaka nan yon game, fè kaka nan yon game, fè kaka nan yon game. Men premye fucking screenshot misye yo. Men fucking screenshot misye. Men screenshot misye, men sa misye ap ekri m nan inbox mwen. Kòm li bloke m wè voice sa yo k anlè a la m pa ka jwenn yo pou m fè n tande. But men dènye men screenshot misye. N ap gade la n ap wè Monday, lundi pase anwo. Lè m lage ti bout preview bagay mantè k ap demanti a, men kot kaka ekri m li di ou pran entènèt la wi, ou pran nèt la wi. Sa se screenshot nan Instagram, men WhatsApp. Men WhatsApp. Gade konbyen, gade misye k ap rele m la. 10 è 48. M pa ni pick up kaka a epi m pa ni text li back. Good song bro, mantè k ap bay manti, good song, I'ma post a pic with that line. Good shit. Pou moun ki pa konprann yo, misye text mwen pou l di m, wè ki lè l ekri l, August 20, 29 août. Misye di m yo, good song. Misye di m bèl mizik wi baz. Mantè, mantè t ap bay manti. Ou konn kreyòl kaka pa menm bon menm. Mantè k ap demanti. Good song, li di li pral poste yon foto avèk tit mizik mwen an ladan. M gen lòt screenshot ankò pou m moutre w misye k ap pede anmède m, l ap voye email li pou m lage, pou m poste mizik, voye ba li, sesi sela. M gen lòt screenshot toujou. M gen lòt toujou. Kounye a pou santi kaka pale o Topson, Topson sesi, Topson sela, sa ap pale kòmsi m ta di w se yon afè li ye, li sesi, li sela, w ap pale bagay. Nah, nigga. Sa ap pale tankou se yon afè li ye. M gen lòt screenshot toujou, m just pa t prepare yo. Men screenshot misye te voye bay Gates la. Men, lè yo mande l kòb album Blaze One nan. Men sa l voye, men sa l voye ekri lè yo mande l, lè yo mande l kòb pou album Blaze One nan. Men sa l ekri. Ou sou entènèt w ap mache di w fè pou nèg la. Sa w fè pou nèg la? Ou pa fè yon mèd pou nèg la. Sa se pa mwen non. Sa se Gates, manadjè Blaze One SMI. Misye voye yon vye ansyen foto. Men sa misye voye bay manadjè Blaze One nan. Men sa l voye bay manadjè Blaze One nan. Li lopital, li pral fè operasyon, sesi sela. Priye pou Haitian Fresh avèk gwo pans kaka l la. Nou menm ti fanatik lè n pa konn anyen, nou wè yon nèg gwo tèt, po wouj, gwo pans ap fè kaka, lè yon machin kanpe sou li fè kaka, nou menm n ap pran l pou bòs. Sispann kite moun fè n fè kaka tande menn. Al edike tèt nou. Lè yon moun rele nou kounya l vin di nou tèl bagay anvan l itilize nou fò n di moun nan sa k ap fèt, kisa k ka fèt kounya. Ban m yon bagay pou m demare. Ann fon, ann siyen yon kontra. Jere tèt nou. Nou wè sa k ap rive yon pakèt, pakèt fucking atis nan moman an la. Sa te konn rive yo detann dat deja. Pran nòt. E pa wè moun sou figi. Yeah. E pa wè moun sou figi. Epi nou wè moun sou figi, li sou sesi, moun ap radote, pran pòz bagay. Bullshit. M pa vin la, m pa egri nèg. M pa vin la pou m di misye pa gen kòb, li pa gen 10. Men yon sèl bagay, sa l ap di l fè, l pa fè yo vre. Misye ka gen ti pousyè monnen l nan mounda l. Li gen pousyè monnen l nan mounda l pou l viv avèk fanmi l. Men pa vin denigre ankenn atis ayisyen. Pa vin desann atis ayisyen pou ap vin pran pòz gwo bòs ou ye, gwo sesi. Si w se bòs, mete lajan w nan bò djòl ou. Lè w di w ap fè A, fè A. Lè w di w ap fè B, fè B. W ap fè Z, fè Z. E sa k bòs? Bon w t al challenge Judge Shoodly epi w rele m nan telefòn ou di m pou m met Judge Shoodly sou liy nan pou m mande l padon. Santi pete. Epi w t al challenge nèg la. Sa w ap pale bagay, lè w ap pale, lè w ap pale avèk atis Ayiti ki pè w, ki panse w se yon gwo afè w ye, ke w se yon gwo towo w ye, ou ka fè yo pè, ou pa ka fè ti Jezi pè. Nan nenpòt sans lan. W ap pale w ka rantre nan bank ou ka konte 200 mil dola, e kò w la grapyay. M pa bezwen antre nan bank non tchou. M pa bezwen antre nan bank. M pa bezwen antre nan bank pou m fè sa. Yon bann kòb Amazon nan men w, w ap fè rara, yon kout cho w ye. Yon kout cho w ye. E pa sèl misye non k konsa nan game nan. Gon plizyè lòt nèg wi m pral denonse. M pa egri yo. But yo kite m san souf. Lè y ap fè kaka yo a, yo bezwen vin fè kolòn avè m pou m ede yo fè, pou m ede yo fè kaka. On game m goumen pou li. On game m bay san m pou li. Kounye a m pral kite nou itilize m pou n vin itilize game nan. Nou ranse. Nèg la rele m nan telefòn, li tèks mwen, ou an al kraze Izo lan. Brother, nan ki nan ki sa m te avè w m pral, hein? Nan ki sa m ye a Izo lan m pral kraze nèg la? Yon nèg ki travay pou yon game li fè pwogrè l. Nèg la gen dwa vini l fè yon mizik li tire pwen sou yon moun. Epi tout fanatik gen dwa di, bon, Topson, misye gen lavwa l ap pale, m ap flank Izolan frap nan mizik tou. Men kòman m pral kraze l la? Poukisa m pral kraze l la? Lè m kraze l la, sa sa pral itil mwen? Si m gen pou m kraze l, m ap kraze l nan mizik, m ap kraze l nan lyrics. M pa gen anyen pèsonèl a Izolan, poukisa m pral kraze l la? Li pa gen anyen pèsonèl avè m. Paske ou menm ou echwe, w al nan bounda Wyclef. Wyclef wè li p ap regle yon mèd ansanm avè w, ou pa gen talan. Nèg la mete w sou yon stage, ou pa ka fè yon mèd. Fè yon mizik, ou menm ka fè yon hit. Nèg la drop ou. Kounye a w vin pase ray la sou atis ayisyen, vin pase atis ayisyen nan kaka. E kòmsi misye gen yon hèn nan kè l pou atis ayisyen depi l vini, l ap pase ayisyen nan kaka, l ap derespekte ayisyen, l ap sesi, l ap sela. Nèg la toujou di li pral fè sesi, li gen bwat li pral voye Ayiti, li gen sesi, li gen sela, bullshit nigga. Epi n pa janm wè yo. Nèg la prèske ap estomake. Oh m fè pou misye. Sa w fè pou misye fòk ou pwouve yo. Si w achte yon kay pou yon moun, w ap di men kay la m achte pou moun nan, men papye kay la. Si w achte yon machin, w ap di men machin nan, men tèl bagay. Se yon bagay ki senp li ye wi. Pa gen moun ki rayi w. M pa rayi w, Koudji pa rayi w, fanatik k ap gade yo pa rayi w, ankenn moun nan rap kreyòl pa rayi w, frè pa m. Yo rayi kaka w ap fè yo. Blaze One pa rayi w. Pa gen moun ki rayi w, yo pa konn kote w jwenn avèk. Si w gen kòb, yo pa konn kote w jwenn avè l. Si w pa gen kòb tou, ay nan moun dò w. Pa gen moun ki rayi w. Ou just bezwen pwouve sa w di w ap fè yo. That's it. Paske lè w pran yon ti jèn an Ayiti k ap chèche, ki bezwen ale mye, lè l wè w, li ka panse se yon afè w ye vre. Li ka panse w ka ede l vre. Li ka panse w ka ede l. L ap toujou soumèt avè w, l ap pote tèt li ba ou. Men lè w pran l ou pase l nan kaka, e kòmsi se tout game nan w pase nan kaka. E pa sa fanatik yo te expect nan men w, santi pete, e pa sa yo te expect nan men w. Ou t ap di ou t ap di ou t ap mennen l nan BET epi w te mennen l nan BET a. Ou t ap di ou t ap mennen l nan sesi epi w te mennen l ladan. Ou t ap di ou t ap chache atis ameriken pou fè featuring epi w te fè l. Atis ameriken yo la, e nan Etazini w ap viv. Ou t ap annik fè yon phone call, ou t ap rele yon, ou t ap rele yon moun ki konsène epi moun nan ou t ap annik di men tan kòb m deside pou m peye pou atis la oubyen tan kòb yo chaje pou atis la, fè l. E konsa, e konsa l fèt. E pa nan dyòl o m ta pral fè, ta pral fè. Konbyen tan w ta pral pran pou fè a? Ou bezwen fè featuring avèk yon atis ameriken, w ap mande yo konbyen kòb ou chaje pou yon featuring? How much you charge for a feature? Epi y ap di w tan kòb, epi w ap di ok, men tan kòb la, men pwojè a, m ap voye l nan email ba nou, y ap met vokal la epi y ap voye l back ba ou epi y ap fè l. Se yon bagay ki senp li ye. Se yon bagay ki senp li ye. Li pa yon bagay ki konplike jan w ap fè Ayisyen konprann, m ta pral fè, ki m ta pral fè, m ta pral fè, m ta pral fè. Kilè w ta pral fè a? Kilè w ta pral fè a? Kilè w ta pral fè a? Kilè? Ba la fè m mal Leroy, m kanpe a Leroy, Leroy moutre m. On moun voye on mesaj bay Leroy. Moun nan di Leroy, yow! Epa yo lage album Blaze One nan gratis sou Google Play? Leroy gade m li di m yo, e kè Blaze One e klik ou e baz ou man, sa k pase la? M di m pa konn anyen non. M rele Guetty, devan Leroy, m rele Guetty. Sa poko gen 5 jou, m rele Guetty, m di Guetty, men Leroy ap montre m la album Blaze One nan la sou Google Play wi. Guetty di m, a ou deja konn kiyès k ap fè sa menm. Ban m al, ban m al, ban m al, ban m al, ban m al ripòte l. Aprè sa Guetty moute sou lòt platfòm ankò l jwenn album nan gratis. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Ou fin gaspiye tan nèg la, kounya la w al bòykote album li ankò. Poukisa? Paske l dou a? Ou pa pran album pa m nan lage l gratis? Gwo pans kaka m moutre w yon bagay. No problem. Ou pa pran album pa m nan lage gratis? Ou panse m ka pase tout Ayisyen nan kaka? Nan de bòs nou ye. Bòs kiyès? Bòs kiyès nou ye a? Bòs kiyès? Bòs nou ye. Bòs kiyès nou ye a? Bòs kiyès? Kiyès n ap fè pè a? M sanble moun ki ka pè? Sou dal m soti. N ap ranse kontwole djòl nou tande, pa gen nou youn, pa gen nou youn, pa gen nou youn ki te ban m pasaj ok, pa gen okenn nou youn ki ban m pasaj. M met grenn nan mounda m, m brase lari, m fè kòb, m envesti. M fè kòb, m envesti. M envesti nan tèt mwen. Bann ti santi pete. Bon lè m te bezwen pou motherfucker te poste m nan, m pat mande nou sa epi e kounya m ta bezwen, m ta bezwen, m ta bezwen, m ta bezwen, m ta m ta vin fè chen nan pye nèg pou poste m. Ebyen m pa gen kòb nan mounda m pou m peye blogè yo pou poste m. Bon lè m te bezwen poste m nan m pat fè chen nan pye nou, epi e kounya m gen mwayen.